kòmsi m esplike w, nan jounen la, ou konnen, la pa tèlman fè cho, non. Jou an jou la, nèg la pa lache yon majesty. Ou konnen te mete m sou rezidans. Mwen, ou poko janm rele m. Ou konnen bagay Biden sa k vini an. Li, yo, anbasad genlè pa travay. M panse ke li mete m nan Biden tou, wi. Depi wè li, depi li mete m nan Biden konsa, depi yo rele m sou Biden, depi m rive Etazini, y ap tou rele m, y ap tou ban m rezidans. Y ap tou ban m rezidans. Yo jwenn m tou nan plis. Kòmsi ou poko janm jwenn yon moun pou bay ou toujou, non? Mwen menm, m genlè pa gen chans. M ap priye Bondye pou ou. Wè depi m ta rive cheri. Depi besti ou rive. Ou konnen besti yon sèl besti m ye. Konn sa cheri doudou. Mwen m genlè e chans m pa gen. E pa chans ou pa gen cheri jou paw la poko rive. Bon mwen menm m pral anvan w. Depi m pral anvan w, e plas m pral prepare. Mwen menm Bondye m konn priye. M ap priye Bondye pou mwen si jou pa m nan ta rive. Men chichi, sa k fè nèg sa renmen w konsa? Fò bay love tou wi pitit. Ah. Jan m wè la la Fò bay love. Bay love. Kòman fò bay love la? Ah, non, pa bay love. W ap gentan konnen l aprè mwen. Lè nèg sa te vini pitit, lè l te fenk vin rekonèt mwen. Pa de love m pa ba li non. Tèt chaje. Epi w pa t janm fè m fè konesans. Ah, ou konnen bon w pa t la, e pa Pòtoprens ou te ye. Pandan peyi a vin pa bon an, ou tounen vin jak, men bon e pa Pòtoprens ou te ye. Ou pa t janm gon ti mennaj Pòtoprens? Pa di. Mennaj? Oh! Bestie a pa pou m ta gen mennaj pou m pa ta di sa. Ah, e sa m ta di tou. Kounya m pa kwè sou gason yo. Gason kounya e blofe y ap blofe moun sèlman, m pa kwè. E pa tout. Pa m nan p ap blofe m cheri. Sa k di l p ap blofe w? Kote w menm la e email mwen m ap tann la. Depi w pale son email, son email, son email, ok. Ebyen e pa avè w pou m di sa cheri. Gen de lè nèg yo konn mete w devan, yo di yo fè sesi, yo fè sela, yo fè bò lòt bò pou ou, epi pou w ap fè tout bagay pou yo. Epi anyen pa tonbe vre non chichi. Sa k fè w kwè nan nèg sa konsa hein? Ou wè si se mwen menm ou menm, nèg sa m t ap swiv li toujou. Pa ka kwè nan yon nèg konsa. W ap di love, moun nan ka Bon nèg la marye avè m, sa w ap di la cheri? Moun nan marye avè m, mete m sou rezidans. Kounye a w ap di m kijan m kwè nan mari. Ok, mwen menm se lè nèg sa antre vre m ap wè si. Wa men ok, w ap wè. Depi w pale son nèg, son nèg, son nèg, son nèg. Oh! Lè Bondye t ap bay mari, kote w. Fò m chache yon nèg. M bezwen pou Bondye fè w damou tou, pou m ka wè jan w ap pale de nèg la, pou m ka di w menm bagay la. M pa damou fasil. Ou pa jwenn moun pou damou non. Mwen, ou konn sa k fè m pa damou fasil? Depi lè w sonje m te gen premye nèg la, depi w wè sa l te fè m nan, m tou rayi gason mwen menm. Ki bagay damou sa? M pa renmen fanm men sa vle di m poko jwenn moun pou mwen men ou menm jan. Si w ta jwenn yon ti kwidi tankou mari m nan, ou pa ta renmen li? Ki bay nèg, ki bay lajan, nèg la byen okipe m, li achte bèl kay mete m, li marye avè m, li mete m sou rezidans, li fin, men kounya l pral antre mari l, kounya pou m pa ta fè djòlè pou nèg mwen? Lè a prèske rive bestie, ou konnen e pase m te pase w kay ou, lè m vini. Depi maten w lakay la vre wi, fò m vin wè w tou wi. Depi maten m lakay ou pa pale anyen serye non chichi. Sa vle di sa w ap pale a pa serye, pandan w pa gen mennaj la ou egri. Ban m di w, se pa paske m pa gen mennaj non, m pa kwè paske gason kounya yo tèlman bay manti, nèg lòt bò sa yo tèlman bay manti bestie, e pa de konsèy tankou, e pa move konsèy m ap ba ou non. Kòm ou prale, bon m al kondwi. Ah, men baryè a tou la, n ap ale cheri. Men ok. N ap ale bebe, m ale, m tou rantre paske m pral fè yon ti dòmi. Wi. Ok. Se sa m rayi avè l la wi. Depi maten m lakay li, li pa menm fè manje ban m manje non. Li kole nan kò m on nèg, on nèg, on nèg, on nèg. Alò, pou Chichi l wè tout jan l ap pale a, m ap dekonseye l la. Pou li menm, li genlè panse e zanmi m ye. M ta bezwen zanmi, e zanmi m ta zanmi. On moun ou gon nèg lòt bò, l ap envesti pou w, l ap ba w tout bagay, antanke se zanmi m ye, ou pa ka fè on moun pou mwen tou. Ay zanmi m te ye avè l. Li genlè panse e zanmi m ye. Chak l ap vin pale m de nèg la, m ap fout li dan. Si l konprann, si l vle konprann, l a konprann, l a kite nèg li a. On nèg, on nèg, on nèg, on nèg, on nèg. M rayi li, pou li menm li genlè panse m zanmi l. Epi baryè la fèmen. Fò m pran moun pou travay la paske gade, gade fèy bwa. Fèy bwa yo mi. Fò m rele bebe wi pou l ka peye yon jeran nan lakou sa mwen. Paske m pa kapab tout lasent jounen pou ap ba nou lakou men. Ki gwo mesaj sa ban m la? Talè! Anmwey! Bon m rele. Talè, bon m gade ankò, bon m gade ankò. Sa pa email mwen k tonbe la? Mezanmi! Gade sa m t ap pale a besti an. Bon m gade, bon m gade, bon m gade. Bon m rele besti. Alo? Wi besti. Ou wè sa w t ap pale avè m talè a, ou t ap di w pa kwè nan mennaj mwen an. Ebyen cheri men email la tonbe bebe. Vini, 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 vini pitit. Ou poko moutre w. Ok, m ap tann ou bebe. Kot besti dat sa? Besti men mwen wi. Oh cheri, vini, vini, vini. Ah, ou tèlman ban m yon remò la. Ki remò? M pa gentan rive lakay mwen non. Te gen lè ou pa t rive, eben nouvèl la tonbe. Tou ba ou, e bas bon eme. Gade de mesaj USCIS voye ban mwen. Hey! Tèt chaje. Lage sa la non besti. Ah, besti prale! Cheri plas ou asire! Woy, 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 ann gade ankò, besti, ann gade. Ah Chichi m gentan wèl m pa nan gade ankò bon m wèl m kontan pou ou wi. Depi maten ou pranm la nan fè ipad menm manje ou pa fè banm manje. Mwen rele mari m nan e ou menm m rele anvan wè baz mwen. Sak fè bon al rele mari w talè lè w pral kouche sou do lè w pral chat a mari w wap bal tout zen. Men mwen pa tap tounen ankò vre non si se pa sa w di m. An ou pa tap tounen. M pa wè ki bò tout wap fè si m pral sòti wi. M ta pral antre lakay mwen. Ou pa ka dispose men byen lespri. Ou toujou ap fè mè sou men. Ou konnen konsa m ye. Ebyen kounya sa wap fè menm? M pral chèche yon pwofesyonèl pou m ka. Pou l bagay li pou ou? Wi, ou konnen mwen m pa konn anyen nan bagay sa yo. M pral rele l. Ou wè m pa menm mwen. Ebyen kounya ou poko gen jou ki lè w prale ak ki lè w pa prale? Oh, mwen poko ban m pèmi de vwayaje. Li poko ban mwen non, se yon moun pral fè fè. Ebyen lè bagay sa yo tonbe fò di m tout bagay pou m konn sa m ap fè paske m gen sipriz pou ou. Oh! Bon wè ou menm rele anvan m poko menm rele. Non, sa vle di m konnen ke tankou si w gen vwayaj jodi a ou ka annik di m jodi a. Non, m pap fè sa cheri, m pap fè sa. Fò di m sa 3 jou paske m gen sipriz pou ou. E baz mwen, ou pa konnen kòm se sè m ou ye, ou panse m ta pral fè yon sekrè. M gen tèlman gon sipriz pou ou. M pa ka tann kilè pou jou a rive pou m fè w sipriz la. Sa Vesti, dènye sipriz n ap fè. Fò n fete wi cheri. Kilè, kilè? Ki bò n pral fete? Lavèy jou n pral vwayaje an. M ap vin fete lakay ou avan cheri. Ou wè kote w ap di m sa la, chak m ap vin la m ap pot ti bagay pou ou paske w pral manke m. Lè m ap vin la, m ap pot ti piwili, ti bagay, w ap manke m. Fò m kòmanse. Asire wi cheri, paske m pral fè mari m nan fin fon moun fin nan Biden pou ou. Paske w konnen li te pran tout, prèske tout fanmi n yo, li pa t ka pran moun ankò. M pral fè l fon moun fè l pou ou paske fòk Vesti m bò kote m. Paske mari m premye pitit mwen se ou li ye kounya. Wouy Jezi e pa sa m di cheri e pa kounya sa w pral fè la. Ou pral di bebe sa. Bye bye. Ou konn depi l wè bagay nan men m, li toujou ta bwè. Pete figi l kote. M konn depi l wè bagay nan men m nan, bestie pou m ou pote, mennen jodi a pou m pete fyèl li. Bestie! Bestie men m la cheri! Ah, ou konn kay ou a fè cho, ou konnen m pa ka ret anndan. Ah, de mwen fè cho pitit. M pa janm tande w. Ah, pa mwen. Depi wè m pa tande w konsa e damou w ap damou. Chita la, chita la. Sa k pase menm kòkòt? Ah, ou ba m ak nan telefòn nan. Sa l ye la, menm bagay la? M pa janm tande w. E vre, sa k tonbe menm? Nan 5 jou ankò mwen prale. A mari m ap pale la. Kisa? 5 jou wi chichi. Kijan bagay sa fè rapid konsa? Ebyen ou konnen. E tikè a mari m nan achte l te tèlman anvi wè m. Yo ban m otorizasyon vwayaj lan depi yè aprè midi. Kote m fè l la yo tou ban mwen l. Ebyen kilè n ap òganize fèt la menm? E lakay ou m ap vin fè fèt la wi chichi. Men kòman fè w pa janm rele m depi yè m ale m pa janm tande w chichi. Tèlman nèg la pran tèt mwen konsa avè l m ap rete la. Li tèlman fè chalè ou menm. Oh chichi, depi kilè w pa t janm konn oh ti kola non wi. Ou pot ou bay mwen. Ah ah ti kola ou genlè bliye ti kola a. Tèt chaje. M pa eh li tèlman fè cho se pa ti bagay sa m achte. A besti. Talè yon mesaj m ap tande wi. Talè ban m non. M tèlman swaf. Ou pa swaf vre dat sa. Ban mwen. La. Oh chichi. Ou wè jou lage bagay la atè bon men grenn an tonbe m pap ka bwè l ankò. Oh kòm ou pa bwè l la chichi. Bon men tout rès bagay la ah chichi oh men tout rès bagay la rete kot sa w pa ka bwè a. Li gentan kimen bon mouch antre ladan. An m achte yon lòt. Ah chichi oh m pa w ap remèt mwen kòb la m pa renmen sa oh m pot yon bagay pou ou depi kilè w pat konn bwè rès mwen konsa. E pa rès ou m pa bwè pou mwen ou menm ki lage bagay la atè. Ou rete w ap damou nan yon telefòn w ap damou jete ti rès kola. Wa, ok, bon, A pa mwen, m ale tande. Oh, on bagay m pot pou bwè l w ap fè. Men vin pran kòb la, w lache kola mwen. On bagay m pot pou bwè, depi kilè pou m bwè l? Nayli, wi. M pa pran tifi sa la. A pa l chanje depi avan yè avè m. Li genlè gen kèk dyab k ap pase nan tèt li, gade yon timoun. Tèlman l pès, wi. Wi bebe, talè m ap pale avè w. Talè m ap jere yon bagay avèk zanmi m nan ki vin kote m, m ap pale avè w talè. Oh, sa k ap pase Nayli la? Bagay sa mande reflechi. Bon, ti kola, kote boutèy la? Ti kola byen gou wi. Li konn bwè bagay sa deyò, li konn pote yo mwen. Bon, e nan telefòn m te rete vre, li gen rezon fache a wi. Li vin la kote m vrèman, m rete nan telefòn m ap pale avèk nèg la. Tèlman nèg la pran tèt mwen wi. Li gen rezon fache antouka, pita m ap rele l m ap achte kola remèt li. Ban m antre anndan m al fè yon priyè, li gentan midi wi. Li gentan 11 è 30, m pral fè yon priyè. An fè m priye pou sa Bondye fè pou mwen.